Bebe, kòman ou ye? Oh, Big. Oh, sa ki la tenten? Ou nan bebe toujou, men? Ti mennaj nan m fèk gen la, men. Mennaj ou rele bebe? Ah, bon, se la fason de parler, men. Ah, mennaj, monchè. Talè, bon m di w yon bagay. E si kòmsi n ta deside chanje bagay yo? Kòman, nan ki sans ou deside chanje? Ou wè mennaj ou la w rele l bebe? Mwen ap rele pa m nan Sese. Bèl ti non wi, men. Sese. Sa vle di, ok, Sese. A sa mwen m ap kontinye nan, ok, m ap kontinye, m ap rele Dede. W ap rele pa w la Dede? Ah, monchè, m ap rele pa m nan EE. M ap rele pa m nan FF. Ou wè lè l pa la m ap di EE. E m ap di FF tou. FF? Yeah. M ap rele pa m nan GG. M ap rele pa m nan HH. Ouh, GG. HH. II. JJ. Sa w gen la? Non, monchè. Li pa bon. Sa k pase? Non, non. Ah? Yo, reziye w tande papa, ou pran nan kaka. Reziye w, ou pran nan kaka. Yon move ide m te ba w wi men. Ah. Kontinye rele medam yo bebe tande. Pa gen pwoblèm. Kaka m pran wi men.